lavi, se fè sa w dwe fè avan w fè sa w vle fè. Jodi a, ou menm zanmi k ap gade m la, woule yon bèl machin, se sa w vle fè. Gen yon bèl fanm, se sa w vle fè. Men travay, se sa w dwe fè. Paske lajan p ap vin nan pòch ou. Men si w travay pou li, se si ke w ap gen lajan. Jan Katafal di l nan yon mizik, nou ka pa gwo gason, men nou vanyan tankou kiriko. Plis 509 49 49 02 02 8 29 9 36 72 98. Nimewo sa yo se pou ou menm ki ta renmen nou fè pwomosyon pou biznis ou, ou menm ki ta renmen nou fè pwomosyon pou yon pwodwi w, ou menm ki ta renmen nou fè pwomosyon pou yon pwogram oubyen yon aktivite w ap fè. Ou menm tou ki ta renmen ban nou sponsò, ki ta renmen sipòte n pou bèl ribrik sa a, ou kab toujou antre an kontak avèk nou nan nimewo sa yo. Ribrik sa a se yon ti tan nan tan w, li pase sou chanèl YouTube sa a chak dimanch. Ribrik sa a, nou fè l nan lide pou n ede w a motive, pou n ede w a konprann, e ou menm tou ki gen yon pwodui ou bezwen vann, pou n ede w vann li. Ou menm tou ki gen yon pwodui ou ta renmen achte, ou kab toujou antre an kontak avèk nou, se si ke n ap ede w achte l. Gen anpil moun nan lavi ki konn pa kòmanse, se paske yo konn pa jwenn moun ki di yo kòman sa te ye lè yo menm yo t ap kòmanse. Sa konn rann yo febli. Men, nan ribrik sa a, m panse chak dimanch, w ap gen chans pou jwenn yon envite, pafwa se mwen menm, pafwa se yon lòt moun k ap vin pale avè w, k ap di w kòman lavi ye, men ki difikilte l te kwaze lè l t ap kòmanse sa l ye jodi an, men ki benefis jodi an li tire ladan l. Si w poko abòne a chanèl lan, pa bliye fè sa. Pa bliye klike sou bouton abòne a, abòne a chanèl lan, klike sou ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout notifikasyon yo lè nou lage videyo yo. E pa bliye ban nou yon like, ban nou yon kòmantè. Se konsa w ap di nou ke wi ou aksepte avèk ribrik sa. E nou di w mèsi, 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 mèsi ankò paske ou fè pati fanmi sa. Nan ribrik jodi an, n ap gen pou n rakonte w yon istwa, yon istwa ki gen 2 pèsonaj ladan l ke mwen menm mwen te gen chans asiste lè m te lekòl. Nou pral gen chans rakonte w istwa sa e ou menm w ap ka tire grenn konsèy pa w lan touswit aprè istwa sa. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen ankò. Nou tounen apre poz lan, nou di w mèsi paske ou deja enstale w pou gade ribrik sa a. E nou di w mèsi tou paske ou deja abòne, nou di w mèsi paske ou deja like e touswit apre ou fin gade, ou pral kòmante. Nou p ap bliye salye sponsò nou yo, nou p ap bliye Kemit Louis ki nan Santo Domingo, ou menm ki ta renmen lave dread ou, ou menm ki ta renmen met dread, ou menm ki ta renmen pran yon bèl coiffure, e pa bliye monte sou Instagram, follow Kemit Louis epi pran randevou avè l. Referans moun k ap vin an Repiblik Dominikèn, li pa lòt ke 7 plis 3 Otèl Pisin. Ou menm ki bezwen yon bon kote pou desann nan Santo Domingo, referans lan se 7 plis 3 Otèl Pisin. Ou menm ki bezwen anrejistre yon bèl mizik, pa bliye kontakte VS Studio ki ta bezwen fè yon spot, ki ta renmen fè nenpòt bagay ki gen rapò avèk odyo, e pa bliye antre an kontak avèk VS Studio oubyen Instagram se Steve Beat. Nou p ap bliye salye Koulè Lakay, nou p ap bliye salye Haitian Star Magazine. Sèl kote ou ka manje pi byen, pi byen, pi byen, nan anpil konfò, e si ou depase ale nan Latibonit, li pa lòt ke Millennium Bar. Millennium Bar, ou menm k ap pase Senmak, nenpòt chofè moto w pran, ou di l lage w kay Paul Pollux lan, depi w rive kay Paul Pollux lan, se egzakteman la w ap jwenn Millennium Bar. E jan nou te di w talè an, nan ribrik jodi an, e nou vini ak yon istwa pou ou. Yon istwa ke mwen menm lè m te lekòl, m te gen chans asiste. Se yon istwa de pèsonaj, e jodi an, youn nan fyète m genyen, mwen gen fyète tou de moun sa yo, paske se de moun pou mwen ki gen anpil kouraj nan lavi. Anpil fwa, e se pa kote ou kòmanse a, men se jan ou kòmanse a. Anpil fwa se pa jan ou fini an non, men se a kisa ou fini. Istwa sa se istwa de jèn gason ki te fin desann sètifika, epi nan pwovens yo te rete an, pa t gen klas pou yo te kontinye etid klasik yo, epi paran yo te mande yon kote pou l mete yo lavil. Gen youn nan jenòm yo, e paran l se te grandon, lè m di grandon nou konnen se yon moun ki posede prèske tout sa l genyen, e gen youn nan moun yo, li te sèlman gen manman l, e bagay yo pa t bon pou manman l pase sa. E egzakteman, de mesye yo vin monte lavil. Jenòm paran l grandon an, E paran l te gen moun lavil li te toujou sipòte, e ki te pran yo lakay li. E touswit misye rive lavil, e pandan l lekòl lan, li se youn nan moun ki te toujou byen pase. Lè m di byen pase, se youn nan moun ki toujou vin lekòl avèk bwat, se youn nan moun ki toujou ap boule pil kòb nan rekreyasyon, e se youn nan moun tou fò m di n ki pa t janm ret swiv pwofesè. E lòt jenòm nan li menm, bagay yo pa t bon pou li ke sa, se te ka yon moun li te desann. M ka di, li t ap travay ka yon moun, malgre li pa t ap touche, men kanmenm se li menm ki te konn netwaye kay lan, se li ki te konn lave veso, e pou l te ka gen aksè pou l rete kay moun sa yo. Epi, de la etan, mwen menm avèk misye te nan menm klas, ni lòt jenòm m ap di w, e paran l grandon an. Epi, misye se youn nan moun m te toujou bay konsèy. Epi yon jou, pandan nou chita sou lakou lekòl lan, misye vin jwenn mwen. Misye di m, Socrate, m gen yon ide, men. Lè sa a, m kwè n ap fè setyèm. M gen yon ide. Misye di m, m gen ide pou m fè yon biznis, men. M di, ki biznis ap ye? Li di, monchè, mwen vin lekòl maten, m santi si m vin lekòl maten, lè m sot lekòl, mwen achte e dlo mwen met nan bokit pou m vann, m santi sa ka rapòte m. M di misye, èske w santi w ap gen kouraj pou fè l? Paske elèv lekòl fawouchè anpil, paske osito ke elèv lan wè w nan lari, demen lè w vin lekòl lan, l ap tchuip sou w kareman. Misye di non, sa yo pa deranje l. Sa vle di se yon timoun alepòk, m te trè jèn, misye tou li te trè jèn. Epi m di bon frè, depi w wè li ka rapòte w, se fè l. Epi misye kòmanse. Men lòt jennonm nan li menm, misye te toujou jwenn tout sa l gen bezwen. Paske osito ke misye vin lekòl lan, misye te tou vin lekòl lan avèk moto, paske se te premye jèn, lè m nan setyèm lekòl lan, se te premye jèn ki te gen moto pa l. Ki te gen moto pa l, e lè l ap vin lekòl, misye toujou vini avèk pil kòb li, avèk pil bwat li, se toujou vin byen pase, vin tchuip, vin pran plezi avèk zanmi l yo. Men tou de nèg yo te toujou big mwen, te toujou zanmi m. Epi zanmi an kòmanse vann dlo, li kòmanse vann dlo, e nou fè setyèm ansanm, nou fè uityèm ansanm, e nou fè nevyèm. Lè n al nan egzamen nevyèm, e jenòm m ap di w, paran l grandon an, misye vin pa pase nan nevyèm. Nou prèske, misye vin, aprè rezilta nevyèm nan, misye vin pa pase. Men mwen menm avèk jenòm nan, nou te gen chans, lavi te ban nou chans sa a e nou te travay trè trè di pou li. Nou te gen chans pase nan nevyèm pou n al fè twazyèm. Epi pandan nou pral fè twazyèm nan ane k ap vini, misye di, monchè, e men sa k pase, m te al wè manman m an pwovens, li ban mwen yon ti kòb, kòb mwen gen la a menn, mwen gen yon moun k ap vann mwen yon bwat glasè, ann di yon po frijidè ki pa gen motè. Misye di, m ap mete, m ap pran l, m ap achte l, m ap mete l devan lakay lan. Lè m sot lekòl, m ap ka vann. Kounye a m p ap gen chans pou m al mache nan lari pou m vann ankò. M di, monchè, ide sa a pi bon. Dèfwa tou mwen menm m ap ka pase pou m ba w baz. Epi efektivman, misye fè l. E misye prèske vann ladan l tout sa yon moun ka gen bezwen pou l bwè. Misye vann ladan l, epi n ap mache, n ap mache. N ap mache, n ap mache. E misye se youn nan moun tou ki te toujou travay avè m. Paske men m toujou di moun sa, m pa t elèv ki te pi fò nan klas. Men m se youn nan elèv ki te pi entèlijan. Paske ou mèt si m p ap double klas lan. Sa, m jwe sou li, m p ap double klas lan. Epi, n ap frape, misye fè twazyèm avè m, nou fè segond ansanm, nou fè reto. Epi, lè misye rive nan filo, aprè nou sot nan egzamen, e misye di m, monchè, nan sa ki gen rapò avèk inivèsite, m poko wè l. Pou le moman m kanpe la, m pral envesti nan biznis mwen. M panse a lavni, m ap gen chans pou m etidye tout sa m bezwen etidye. M di, enben, pa gen pwoblèm mon frè, m te fè yon ti tan monte kapital. Epi misye li menm, li ret anba, l ap frape, l ap frape. Lè m desann, mwen jwenn misye gen yon ti boutik. Misye pa ret kay moun yo ankò. Kounye a, misye lwe kay pa l. Misye, anplis, misye gen yon ti boutik. Men lòt jenòm m ap di w paran l grandon an, m te vin pa janm tande misye ankò. Nou te vin pèdi kontwòl misye. Dènye fwa m pale avèk lòt zanmi an, m te di l m gen pou m monte an Repiblik Dominikèn paske m santi m anvi fè yon lòt eksperyans nan vi m. Misye di, monchè, ale, depi w wè l ap bon, ale, paske m sonje lè m t ap fè biznis, m te mande w, ou te di m depi w wè l ap bon se fè l. Epi, mwen di misye pa gen pwoblèm, mwen monte. E pandan m an Repiblik Dominikèn, gon moun ki rele m, men se yon chofè moto. E m salye chak moun ki chwazi fè yon bagay pou yo viv. Se yon chofè moto, misye rele m, misye di, Socrate, èske w pa raple w de mwen? M di non, m pa raple m non. Misye di m se entèl, nou fè setyèm, uityèm, nevyèm ansanm, m te vin pa pase. E m di, o, m wè kiyès, m wè kiyès. Epi m salye misye, m mande l kòman sa ye. Misye di monchè, e li te vin pa pase nan nevyèm, papa l te vin fè yon aksidan, papa l te mouri, e aprè manman l te vin malad, yo prèske te vann tout sa yo genyen pou yo te ka bay manman lavi. Aprè yo fin gate tout sa yo genyen, manman an te vin mouri. Misye di m pa t gen lòt chwa, se te vin an Repiblik Dominikèn, vin bwase. Misye di m li gentan gen 2 timoun, se sa k fè li nan lari an, fè l ap gade kòman l ka met brenn, met may pou l wè si l ka konkretize rèv pitit li yo. E san te kache, sa te frape m. Sa te frape m. Men m te oblije ret fò nan zye misye pou m te di l, mon frère, e m panse se pa kote w tonbe a, men se estrateji w ap itilize pou w leve a. M te di misye, si gon bagay ou ka fè nan lavi w, se fè l jodi a. Paske pita ka pi tris. Paske nou pa janm konn kòman demen ap ye. Anpil fwa, anpil nan nou ki pa kòmanse yon bagay pandan nou jèn, se paske nou konnen nou gen yon moun, swa nou gen yon matant, nou gen yon tonton k ap reponn a bezwen nou. Men ban m di w yon bagay, ou menm jodi a ki gen moun sa yo k ap envesti nan ou, pandan y ap envesti nan ou an, kreye yon aktivite. Paske ou pa janm konnen kilè yon bagay ka pase mal, kilè moun sa yo ka tonbe. E m sonje tou, san m p ap kite istwa a, mwen gen de twa zanmi m, m te gen chans asiste tou. Jodi a m te ka di mesye sa yo te ka lwen nan lavi yo. M sonje lè mesye sa yo ap fè twazyèm, yo te gen randevou anbasad pou yon rezidans, y al nan randevou a. Touswit yo sot nan randevou an, yo te konprann ke sa prale byen rapid, yo te bay vag a lekòl. E jodi a, mesye sa yo non sèlman yo pa t ret lekòl pou yo kontinye etid klasik yo, e jodi a, jouk kounye a m ap pale avè w lan, rezidans sa a pa janm tonbe. Mwen desann Ayiti m wè mesye yo, m pa raple yo sa. Men m toujou di yo, nan lavi, se fè sa w dwe fè avan w fè sa w vle fè. Jodi a, ou menm zanmi k ap gade m la, woule yon bèl machin, se sa w vle fè. Gen yon bèl fanm, se sa w vle fè. Men travay, se sa w dwe fè. Paske lajan p ap vin nan pòch ou. Men si w travay pou li, se si ke w ap gen lajan. Epi m ap pale a zanmi an, m ap pale a zanmi an. M ba l konsèy, m di frè fokis, m panse m la, ou gen nimewo m. E nenpòt lè ou ta bezwen yon konsèy nan men m, ou kap toujou rele m. Paske men menm m gen dwa pa ka ede w jan w ta dwe, men m panse m ka ede w a kenbe moral ou wo pou w fè sa w ap fè an. M di, pa panse paske jodi an mwen se yon atis ki pase de prezantasyon pou w bay tèt ou pwoblèm pou sa. Non, se te chwa pa m e se te wout sa m te chwazi. E anpil fwa nou konn pa chwazi wout yo bonè, men kanmenm lè w chwazi l lan, w ap chwazi l avèk plis fòs, avèk plis kouraj. Epi, m ap pale avè l, misye di m li kontan wè m, li kontan wè m. Epi touswit, lòt zanmi, paran l pa t gen mwayen an, monte nan tèt mwen. Jodi a m ka di, se youn nan antouraj mwen, m ka di se youn nan moun nan antouraj mwen ki gen pi gwo biznis nan jenerasyon pa m nan. Se youn nan moun m te kòmanse ki gen pi gwo biznis. But sa fè m plezi. Sa fè m plezi anpil, anpil, anpil. Men lòt zanmi an tou, m panse se frè m, m salye w mon frè si w gen chans gade ribrik sa yon ti tan lontan, m salye w e m ap di w kouraj ou genyen an se ou sèlman ki genyen l. Kote w vle, kote w swete mennen tèt ou an, se ou sèlman ki ka mennen tèt ou la. Ou menm jodi a ki gen yon bagay ki vle kòmanse l, pa gade. Menm si se dlo ou jwenn pou w kòmanse vann, vann li. Menm si se rad ou jwenn pou w kòmanse vann, se vann yo. Se sûr ke w ap fini pa konkretize sa w vle a. Rèv pa janm bèl nan kòmansman. W ap toujou jwenn moun ki fawouche w. Men, lè w rive, w ap jwenn anpil moun tou k ap felisite w. Menm jan w ap gen anpil diskou pou bay sou reyisi a, w ap gen anpil agiman pou bay lè w echwe tou. Zanmi m, ou menm ki gen chans gade m jodi a, ou menm ki gen chans prete m ti tan nan tan w, envesti l nan yon bagay serye. Aprann. Fè biznis. Jodi a ou ka reve gen yon gwo store, ou ka reve gen yon gwo magazen, men ou ka kòmanse a yon bak sirèt. Ou ka kòmanse avèk yon ti boutik. Kidonk, nenpòt sa ou bezwen fè an, se fè l. Depi w kòmanse, m garanti w, lanati ap akonpanye w ladan l. Bondye ap voye moun sou chemen w. Lesansyèl se kòmanse. Voye mo a ale ak tout enèji w epi tann sa k ap vin pou ou. Ou menm k ap gade m jodi an, kiyès nan moun sa yo ou wè ki gen plis fòs? E ou menm tou ki gen chans a gade m jodi a, ki gen swa manman w, swa papa w, swa yon zanmi, swa yon kouzen, swa yon kouzin k ap envesti nan ou, pran sa a kè. Pandan l ap envesti nan ou a, kreye yon bagay. Kreye yon bagay, se si ke l ap rapòte w. Ou menm jodi an ki kite an pwovens, ki vin lavil, ki vin lekòl. Ou wè papa w se latè l t ap travay pou l peye lekòl lan. Ou ka renmen travay latè. Men, pa tounen al fè l jan papa w t ap fè l lan. Tounen al fè l yon lòt jan. Ou menm, manman w se yon kivèt li te gen sou tèt li pou l te voye w lekòl, pa tounen nan kivèt lan. Si se sa w renmen, pèdi tan w, envesti tan w pou fè l, omwen li menm pou l fyè. Ou menm ki gen papa w, swa se moun li t ap bras, ki gen manman w, swa se gran may li t ap mete pou l envesti nan ou, pa tounen fè l, pa tounen al fè l menm jan avè l. Paske imedyatman li voye w ale, ou tounen kote l te ye an, se pi gwo desepsyon w ba li. E pa gen pi gwo fyète yon paran ka genyen lè w pa ka ba li, men lè moun ap di, entèl, m wè pitit ou an, li sesi, li sela, pa gen pi gwo fyète yon paran ka gen konsa. Paran yo pa janm bezwen anpil kòb vrèman. Paran yo pa janm bezwen w fè gwo bagay pou yo. Men yo toujou kontan lè y ap di, se pitit entèl wi. Ou menm tou ki gen paran w, swa k ap vann sirèt, swa k ap pwonmennen nan lari an, swa k ap vann pèpè, fyè de li. Men m toujou di l, mwen leve san papa. Manman m fè tout bagay pou l fè de mwen Socrate ankò. Manman m vann lèt, li vann sitwon. Manman m vann tout bagay pou l fè de mwen Socrate ankò. M panse ou menm, ou gen pou misyon jodi an, fyè de moun ki te ede w, fyè de moun ki t ap envesti nan ou an. Paske sa pa fasil. Se la a nou mete fen nan ribrik lan pou jodi an. Nou di w mèsi paske ou deja abòne. M priye w an gras, pa ale san w pa abòne. Pa ale san w pa ban m yon like e kòmante pou di m ki pozisyon ou ye, kote w kanpe nan istwa sa a. Kòmante pou di m kòman sa te ye. Ou se zanmi m, ou se fanmi m. Mwen ba w yon ti tan nan tan m, ou fè menm jan an. Nou envesti l ansanm, se si ke l ap bon ni pou mwen, ni pou ou, e pou yon pakèt lòt moun. Mwen di w mèsi paske ou te chita gade m, e mwen di w mèsi tou paske ou pral pataje ribrik sa a pou l al pi lwen. E mwen di w mèsi tou paske ou deja abòne a chanèl lan, paske ou deja like, ou deja kite yon kòmantè. E moun ki te sou kamera jodi an, se te Blanca Lolo, se yon frè. E n ap salye tout zanmi, tout zanmi, tout zanmi, tout fanmi ki te chita pou gade ribrik sa. N ap wè e dimanch pou yon lòt ribrik pi bèl ke jan l ye jodi an. Dimanch li ka mwen, konsa tou l ka yon lòt moun. Men lesansyèl, dimanch w ap jwenn mwen pou yon lòt ribrik, yon ti tan nan tan w pi bèl ke jan l ye jodi an. Mèsi. Babay.